Hello hello guys, kòman nou ye? M espere nou byen, m espere nou anfòm. Se Sacha Cheron TV ki tounen back lakay ou avèk yon lòt videyo. But avan m kòmanse avèk videyo sa, m ap di mèsi avèk nou chak grenn ki abòne ansanm avèk chanèl la e byenveni avèk ou menm tou ki pral abòne. Si w poko abòne, m espere se videyo sa ki fè w tou abòne. Lè w fin abòne, pa bliye mete bèl notifikasyon an on. Chak tan m lage yon videyo pou YouTube ka notifye w pou l di w Sacha Cheron TV lage yon videyo al gade l. Jan nou ka wè nan ekran, so, nou gentan wè de kiyès mwen pral pale, but kite m di nou guys, m ap di nou, nou nan mwa desanm, konnen anpil moun renmen pran plezi nan mwa desanm, nou renmen enjoy nou, nou renmen ti pwogram nou, but fè anpil pridans, fè anpil, anpil pridans, pa ale nan nenpòt pwogram, lè n ale pa bwè, pa sou, pou nou pa gen kontwòl tèt nou, pou nou pa konn sa k ap pase, pou nou pa viktim. Pase lè w al yon kote ou bwè, ou pa gen kontwòl tèt ou, sou, ou pa ka fè anyen, ou pa ka itil tèt ou anyen. Kidonk, si ou pa gentan gen yon moun, yon bon pwochen ki pou epanye w de danje, nenpòt bagay ka rive w. Nou fèt atansyon, pa bwè, pa, you know, pa al fucked up lè nou ale nan yon pwogram. Toujou, like, fè pou nou gen kontwòl tèt nou. Nou konnen mwa desanm se yon mwa anpil moun toujou pèdi lavi yo, anpil moun toujou viktim. But se nou menm ki pou fè atansyon, ki pou pran prekosyon. Sitou moun k ap viv Ayiti yo, nou fè anpil prekosyon, fè anpil pridans, paske nou konnen nan moman la, pou jan Ayiti ye la, Ayiti pa mens menm, Ayiti pa piti menm, nou fè anpil, anpil pridans. You know, nou pa ka pa enjoy, ou konnen se lavi an sa, e sa lavi, ou pa ka pa enjoy, but avèk prekosyon. Avèk prekosyon, pa plede, ok? M swete pou nou tout pase yon bon desanm. Enjoy nou avèk fanmi nou. Sa ki gen fanmi, gen moun ki pa gen fanmi tou, gen moun ki single. Se still enjoy, ok? Mwa desanm se yon mwa yon pakèt moun renmen, anpil moun renmen, se yon mwa tout moun toujou ap tann paske se li menm ki gen kado, yo bay kado. Gen anpil sipriz ki fèt, like, e sa k fè n ap wè mwa desanm, gen anpil moun ki renmen marye mwa desanm, paske mwa desanm se yon bèl mwa li ye, li toujou pote yon pakèt bagay, se yon pakèt kado, pakèt sipriz, so, yeah, enjoy. Jan ke mwen di a, videyo sa, mwen pral pale de Maestro Kerwill ansanm avèk, pa rapò de anons, divòs Shabba, ok? Eben, Maestro Kerwill te fè yon pòs, li di ou pa wè Shabba pa konprann anyen nan sa yo ekri pou li an. Sèlman l konnen l pral divòse. E pou trip, m di sa wi, m konnen nou. Eben, Maestro Kerwill te fè pòs lan antanke, like, pou l trip, pou li bagay, pou li, you know, pou li kòmsi, like, pou l montre ke l ap bay blag, I mean, l ap komedyen, l ap bay blag, but, eben, te gen moun ki ta pral fè pòs a pa rapò a pòs Maestro Kerwill te fè an, pa rapò a pòs lan, gen moun ki te poste, ki te riposte l sou Facebook, ki te di MK kokorat de lane, li di tout kaka an blag. Pran pòz komedyen ou, kòmsi manman ou pale franse, sou moun, kou krabye. Eben, se konsa, yon fanatik ta pral met lan bòl Maestro Kerwill poutèt pòs sa li te fè an. Poutèt pòs sa li te fè a, yo te ekri l e gen yon pakèt kòmantè. M pa konnen si m ka mete kòmantè yo pou nou pa pou lontan, pou lontan, but m ka mete l pou nou, pou nou fon ti wè. Gen moun ki joure l, gen moun ki di l se hit li bezwen, èske l ap janm nan nivo Shabba, you know, ou konn Ayisyen. Menm ke y ap joure yon moun, but depi kòmsi yo wè w vin atake moun nan, yo pa renmen fòm tèt ou, sitou si ou son figi piblik, se lè sa moun yo ap tou pran plezi pou yo salanbe w, lè kòmsi ou di yon bagay. E nou ka, ou konnen, MK toujou ap fè ti live, oubyen toujou ap fè pòs pou plezantri, li toujou ap fè ti pòs sa yo. Eben, te gen moun ki pa t pran sa li te di an an blag, jan li di l lan, jan li di pou trip lan, gen moun ki pa t pran l an blag, gen moun ki di konsa li toujou ap pran pòz komedyen li, epi gen moun ki di konsa ke l ap fè fout. Ooh, te konn foto kaka l konn fè, whatever, you know, Ayisyen tèlman, franchman, man. Ayisyen tèlman vilgè, like, dèfwa, si son moun ki vini joure atis lan, y ap vini, y ap plon anba betiz. Men, yo menm, yo ka ouvè bouch yo pou yo di atis la, oubyen aktè, aktris la, nenpòt bagay ki sot lan bouch yo. Men lè se son lòt moun ki fon kòmantè oubyen ki fon videyo de moun sa yo, nou vini nou salanbe yo avèk betiz. E pandan se tan nou menm, nenpòt sotiz ki sot lan bouch nou, nou di aktè, aktris, atis yo. So, se, eben, se konsa moun yo te resevwa Maestro Kerwill ansanm avèk pòs sa li te fè de Shabba, paske nou konnen Shabba pral divòse, li menm avèk madanm li pa ansanm ankò. Sa a genlè son lòt zen, paske ta sanble moun madanm Shabba twonpe l ansanm avè l la, genlè son moun ki te, ki, like, Shabba genlè byen ansanm avè l, but m pa tèlman opine de sa paske m pa konnen vrèman, men ta sanble son moun Shabba rekonèt oubyen ta sanble genlè son zanmi Shabba, m pa konnen. I don't really know. So, se sa fè m pa tèlman pale de sa, m just di Shabba pral divòse, eben, se pandan m ap pase sou Facebook, ou konnen Facebook la, menm li pa panko ou, se pandan m ap pase sou Facebook, m wè pòs la, m di, Kounye a la, ou konnen, y ap met lan lavi Maestro Kerwill, so, m pral mete lòt pati rès kòmantè moun yo te fè yo lan ekran pou nou, guys. So, se la m ap mete fen avèk videyo an. And pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, share videyo avèk zanmi nou, fanmi nou, and jan m toujou di l, pa bliye pou nou mete bèl notifikasyon an on, se konsa n ap toujou konnen mwen lage videyo. Si nou pa mete bèl la on, e kòmsi nou pa t fè anyen, e kòmsi se lave men siye atè, e kòmsi, like, pou nou wè m lage yon videyo, se lè n ap pase sou YouTube la konsa konsa, n ap wè ke Sasa Cheron TV lage videyo. Men si n mete bèl notifikasyon an on, YouTube ap toujou notifye w, w ap toujou ka wè. Si w rate videyo yo, konsa, se ou menm ki vle. So, yeah guys, m p ap tèlman pale anpil, m twouve m pale anpil la, hein. Se la m ap mete fen avèk videyo an, guys. And jan m di lan, pa bliye, kite yon kòmantè, like, share, pou nou di m sa nou panse, n a kite yon kòmantè, ok? Bye guys, and then m ap mete rès kòmantè yo pou nou wè jan yo t ap lave Maestro Kerwill. Ok, bye!